Papa nou ki anwo nan syèl la. Fò nou respekte nou. Wap fè yo respekte moun nan zòn nan wi. Oh, ey, ey, ou menm madanm sa. A gen, wap mache mouda wap agase moun konsa nan zòn nan. En en, ou foure l twò fon. E ou k ban m fon santi sa a? Oh, figi madanm nan wa ta di vye bout vyann anba lavil yo yap meprize. Yo di w nan zòn nan wap mache, ou mache twò, ou mache twòp nan zòn nan men lajè mouda w, kounye a ou soti pou manke moun dega. Eskize m, e pou te di m se sou tèt grenn ou m tap mache l te fè w mal. Voye, map voye zonbi dèyè w. Kenbe mouchwa la pou m pa foure l. Map voye zonbi sou ou pou frekan sa w fè a. Kò nou poze. Gade men se. Pou frekan sa w fè a. Antouka, m fè travay mwen. M ap ba w yon lapawòl konsa ki bon pou ou, ou meprize m, ou imilye m. Lòt semèn nan, e lajan ou pral peye pou jwenn lapawòl la. Sa w panse demanzèl? M ap envite w legliz ansanm avè m wi. Anpil, anpil, anpil. Oh! Kiyès ou ye? E kesyon sa m poze w. Ou pa konn pitit kiyès m ye? Moun w ap bay vye kraze yo, miyò pase m. Mesye, kontwole bouch ou lè w ap pale ansanm avèk yon moun ke w pa konnen. Ey! Kenbe w! Kenbe w! Ou pa konn a kiyès w ap pale a. Ou menm tou pa konn a kiyès w ap pale a. W ap pale avèk pitit madan Dekale. Pa konn fèt bò kote pa m non. E makout, e grenn ou two fò, m ap fout koupe grenn ou jodi. Madan, monchè, ou m ap fout koupe grenn ou e makout. Kanpe la, vin sou mwen. Vin sou mwen. Vòlè! Kote? Non. Ou pa pa vini. Ou pa vini. Ou pa tire wòch ou a. Tire wòch ou a. Makoul! Wè, tonnè kraze m, makoul! Wè, wè, makoul! Tonnè kraze m! Wè, m ap koupe tèt misye! Ah! E sa, e sa! Wè, tonnè kraze m, e makoul m ap touye w! Pran lari avè w e sa sa m vle li pou m fè. Se levanjil m ap preche. Levanjil w ap preche? Wi, se levanjil m ap preche. E mo ki kole nan valiz la? M se yon pastè m ye, m se pastè Ti Bwazo. Ki pastè nan kisa? W ap vòlè w pastè Ti Brazo. Non, m te konn, m te konn fè bagay sa. Nan epòk lè m te deyò a, men kounye a m pa deyò. Zanmi e pike w pral, e la w pral pike wi. Pa pase, pase.